Dyab la? Dyab la! Solèy cho sa a, ou pran lari a. Wi, yon bagay m sot dèyè lòt bò a la, m pa menm jwenn li non. Palan de sa m wè w ap sot legliz, kòman ou batize, ou konvèti tout sa ou pran? Non, mwen poko batize, menm priye yo poko priye pou mwen, m di sa. Ah, ok. Paske gen anpil rezon pou yon moun chwazi al legliz. Ah, bon. M panse ou konn sa. Bon, chwazi al legliz epi w pa chwazi konvèti osinon batize, bon, ladan yo. Ou konnen, bagay yo se dousman yo ale, ou pa ka twò prese. Mwen te kwè pandan m al legliz la, gen bagay ki ka fèt. E lè w al legliz tou, se pa yon mal, paske gen anpil bagay ou aprann ki ede w konprann. Menm jan yon moun ka chwazi w al lekòl, ou pa nan yon relijyon, e ou ka chwazi al legliz tou, sa p ap deranje w, paske legliz la li vrèman enpòtan. E w aprann tou. Di m non, kòman w cheri? M anfòm wi cheri, ou menm? Bon, mwen m anfòm, men m gentan konnen pou mwen ou pa anfòm a 100%. Paske depi kèk jou ou pa tande, m konnen w ap espere m, pa vre? Men wi, anpil, vrèman anpil. Se pa fòt mwen paske, pou m byen di w, telefòn mwen an te pèdi traka mwen te jwe pa lòt bò la. Se pa fòt mwen, ou konnen m pa ta fè tout tan sa m pa vin kote w. Aprè sa, di m non, sa k ap fèt? M la, m poze, w konnen w te manke m anpil, m ap panse avè w. Menm manje m pa manje, sa w fè nwit la m pa dòmi tèlman m ap panse avè w. Sa w ti figi ale konsa? A w konnen mwen monchè. Ou konnen depi m pa tande w m pa wè w. Sa vrèman manke m. Sa manke m anpil cheri. M la m poze, m t ap tann ou, m t ap espere a ou menm. Oh, m gentan konnen pou kisa w tann mwen, men li pa fòt mwen. Ou konprann? Li pa fòt mwen. Ou konnen travay mwen an, m poko okipe, ou konnen. Nan semèn semèn fèt li ye, e patwon leve l al nan kan pou yon lòt jou lan, e rezon ki fè m poko touche, m konn tout bagay ap rezoud. Ok, ok. M konnen pou inivèsite w lan, pou kay la, e m konnen w pa gen konpla lakay la. M konnen pa fòt mwen, m konnen m p ap janm fè yon bagay konsa. Ok, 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 m konnen sa. Dakò. Men w ap abiye kote w ta pral la? Non, m pa pyès kote non, s ok. M poze m la m met rad sou mwen. M chita. M ta tann ou t ap vini tou, m simply ap tann ou. Ou konn sa, ou konnen li disponib, m pa ka pa vin jwenn ou. Ok. Dakò, ok. Chak moun gen fason pa yo pale fò. Djob la pa la. Si w prale ale. Djob la pa la. Kote ou te vini? Si djob la pa la m ka pwofite fon ti pale avè w. Bonswa Jean. Bonswa manmi. Kòman ou ye? Trè byen wi, e ou menm? Anfòm. Wi. E m tande yon diskisyon la. Se kote djob la wi m te vini. Li pa la silvouplè? Ah non, li pa la non. Ok. Aprè sa, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm, byen. Epi silvouplè, wa di m m pa ka depase kote a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi wi. Pòte w byen. Dakò, ou menm tou. Cheri, m gon bagay espesyal m vle di w. Ou konnen, pou sakrifis ou fè pou mwen, pou jan w rive sou mwen, pou sa w fè pou mwen, sa fè m santi yon pakèt bagay. De jou an jou, m vin santi m ap renmen w plis. Paske w konnen, parapò avèk sitiyasyon peyi m, jan w kanpe avè m, ou ede m anpil, inivèsite m, lekòl mwen, ou toujou la pou mwen nan nenpòt sikonstans. Sa fè m santi yon pakèt bagay. Men m gen yon kesyon m vle poze w. Paske m vle fè w sanble. Paske de jou an jou m santi m ap renmen w plis. Se youn nan rezon kesyon sa m vle m te gen pou m poze w li lontan. M deside m poze w li jodi a. M pa konn si w prè pou w reponn mwen. Ou konn sa deja, pa vre? Ou konnen mwen e m pwomèt ou m pap janm twonpe ou anplis la. M kwè si w gen yon kesyon, nenpòt kesyon y ap reponn ou. Paske mwen renmen w. Dakò cheri? Ok, èske aprè mwen menm ou pa gen yon lòt fi deyò? Talè ki vre a, sa te gen ap fè sa la. Nonm sa menm sanm pa al avèl paske kenpòt kote l wè m pral ap kanpe m pou l ap pale di yon seri de bagay. Sa l ap di konsa l ap koze? Pa fòseman koze non. Men ti demwazèl ou ye, l ka koze w cheri. Se pa sa moun nan vin al mande pou djòb la, m di djòb la pa la, se nòmal pou l vire pou l ale. E ti demwazèl ou ye wi, moun ka koze avè w, nèg ka rele w, koze avè w, pale ansanm avè w, e ou kou pa kanpe non, ou pa konprann sa m di w, ou kou wè ou poko nan renmen, ou poko ka renmen, ou poko ka kanpe kòmsi menm ou ka kanpe pale ansanm avèk moun nan, men ou pa ka eksite sou moun nan, ou pa konprann sa m di w la? Non, se pa moun k ap fè bri a non, se li menm. Nenpòt jenn gason k rele w ki kanpe w sou wout ou, kanpe ou pale ansanm avèk li, ou ka kanpe ou pale, ou pa ka kanpe tou, ou ale. Men piga w fache ansanm avèk li, piga w di l de pawòl ki pa reponn ansanm avèk li, pou l jis fache. Ou konprann sa m di w la? Petèt e jèn fi w ye. Pase jèn mesye deyò yo gen mouchwa, yo konn pran moun nan bagay sa a wi. M pa ta renmen w pase nan kondisyon sa a, men se pa sa m ta renmen non pitit mwen, tande. Tande cheri. Lè m pale avè w pa eksite sou mwen, tande cheri. Dayè zanmi fò w li ye, konn kijan pou w pale ansanm avè l, tande. Dakò. Pa gen madanm oubyen yon lòt fi deyò paske m vle konnen si m ofisyèl. Menm jan mwen menm m gen yon sèl mwen, ou menm sèlman m gen. Ou poze bèl kesyon la wi. Èske m pa gen yon èske m pa gen yon madanm? Men m gen yon madanm. Men madanm nan konn kiyès li ye deja. M pa konnen, e pou sa m poze l. Madanm pa m nan li rele Linda. Ou konn sa ye? Linda. Mwen menm. Ou menm pa gen lòt. Èske w pa kwè sa? Ok, m te jis vle konnen. Non. M kwè m di la. M pa gen lòt. M santi m fè. Pou de rezon. Kesyon sa w poze m nan, l ap fè m al reflechi paske m te atann ak sa. E konsa tou m pa t atann avè l. Malerezman. E m p ap tèlman rete non, ou konnen. Sa k fè m te vin la, paske gen kèk jou w pa t tande m, e m pa vle ou te pase yon bagay mal, yon prezidan. E m kwè nan semèn nan, m ap fè tout mwayen posib pou m ka rezoud bagay ki gen pou rezoud. E si m pa vini tou, m ap rele w. Ou gentan ale cheri. Dat m pa wè w kounye a parèt ou gentan ale cheri. Fò m ale, paske ou konnen fò m al travay. Ay non, m pa t panse, m panse w t ap fè yon ti rete toujou avè m. Ou ta renmen w ta bon? Anben, ou tou oblije ale. Fò m ale paske. Sa bon lòt lè? Dakò cheri. Dakò. Ok cheri. Non, pa gen. Bon, bèl pawòl sa mwen espere w ban mwen la, frè ou pa konnen si sou blòf ou si l serye ou pa, antoulèka m ap kontinye renmen l epi mete pasyans m ap tann li, m ap gade kòman sa ap pase. Mwen m pa menm konn anyen menm de sa ti gason ap pale a. Bon se kot djòlòl vini vre. Bon e mwen l pa wè, li pa wè m nan lari a la vin chèche kote l wè. Kòman ap pale yo depi y ap pran moun nan mouchwa ap di si ap dat. Mwen m pa vle bay sa kòm e granmoun li ye tou m ap fè yon ti tande non bon men ti gason sa fò m voye l anlè m bliye valè. Fòk w al legliz paske lè ou fè yon semèn ki se 6 jou w ap monte desann, ou al lekòl, ou travèse lari, ou nan tout aktivite w, e se chak jou machin ap fè aksidan, se chak jou moto ap fè aksidan. Dèfwa gen moun ki konn ap pase sou twotwa yo, machin frape yo, moto menm frape yo, e ki menm arive mouri. Dèfwa lè ou wè sa pa rive w, se yon gras. Yon sèl moun ki kapab pwoteje w, se sèl Bondye. Nou sipoze toujou al di l mèsi lè nou jwenn sa pou nou fè. Bon, ou konnen se Bondye k ap pwoteje moun. E se Bondye, si malè pa rive w, ki koz sa. M pa kwè sa non, paske m konn tande yo. Bonswa. Salut. Kòman w ye? Bon, sa k gen la, madanm? Mwen la, wi cheri, m pa wè w non. M la, m anfòm. Ou fè zòn nan la? Epi ou menm, m wè m sezi m wè la. Yon bagay m pral achte pi devan la wi, avan kòl la ta fèmen. Ah ok, m te sot dèyè yon bagay la, m tou kwaze avèk djòb la, m ap pale. Ah ok, anben sa pase n ap wè yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm non, n ap pale. Ok. Ok, m kontan wè w. Mwen menm tou. M tande granmoun yo di konsa, e lwa bò manman ak lwa bò papa k ap pwoteje w. Mwen menm se ladan l m kwè. Ah, dyab bò manman, dyab bò papa. Se vre wi, yo toujou di sa. Men, èske ou pa konn tande lè yon moun mouri nan fanmi an, lè yon dyab oubyen yon lwa vini jan yo rele la, li toujou di konsa, si m te la, entèl pa t ap mouri. Èske ou pa konn tande yo di sa? Gade jis kote m vin kwaze a mi ap pale avèk ti nèg sa, ap pale ak djòb la. Ah. Se la m wè Miyou nan pale. Pale sa pa senp. Gade jis kote m kwaze ap fè womans, epi l ap di m li serye, l ap di m se bagay zanmitay lekòl. M pa kwè. Si w wè m vin kwaze yo jis la ap fè womans. M sezi franchman. Bagay sa pa senp. Antoulèka, kijan lanmou ye menm? Kijan lanmou ye? Kounye a lanmou kòmsi se yon boutèy kleren sou tab domino vagabon. Chak moun ki pase pran kou epi yo ale. Antoulèka, m pa konprann bagay sa. Ale pa. Bonswa. Bonswa. Ay, chen sa yo gon obligashon pou yo toujou vin andedan kay la.